Je comprends pas ce qu'ils ont dit. Elle parle pas créole, elle parle pas créole. Non, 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 explique-moi. Mais tu dois apprendre à parler le créole. Qui va m'expliquer qu'est-ce qui se passe? Thank you, Win. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Je sais que depuis que Acteur 2 a commencé à parler à ma tata, ma tata est devenue bizarre. Je vois comme elle est fâchée, mais je sais pas ce qui se passe. Thank you, tata. Non, je parle pour tout le monde. Je ne parle pas à ta tata. Je parle pour tout le monde. Kisa k pase? Explique-moi, Dave. Qu'est-ce qu'il y a, Dave? M ap eksplike w nan live mwen pito. Nan live nou an. Non, je suis là, je suis là, Dave. Je suis là. Je suis là, Dave. Parle, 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 mon ami. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a, Dave? Samira, qu'est-ce qu'il y a? Explique-moi, Samira. Bon, il a commencé où il a dit que, genre, on va demander si toutes les personnes qui veulent me faire venir aux États-Unis ont tenu leurs promesses. Et ça, il dit que, ah, il y a beaucoup de personnes qui m'ont dit ça, mais moi, je vais pas me lever comme ça pour partir parce qu'il y a des personnes que je connais pas qui m'ont dit de venir, ils vont faire tout pour m'envoyer là-bas. Et j'ai dit que non, je peux pas parce que je connais pas tout et tout. Mais si c'est ma tata, il y a pas de souci. Elle, comme ça, je la connais, il y a l'affinité entre nous deux. Donc, je peux partir. Si c'est acteur Dave, ok, je peux partir. Mais si c'est quelqu'un que je connais pas là, je peux pas partir. Et puis, comme ça, il a commencé à parler en créole avec ma tata. Je sais pas ce qu'il disait. Je sais pas, mais il parlait de voyage, voyage, je sais pas. Ok, ok, je comprends. Et Dave, qu'est-ce qui se passe, Dave? Qu'est-ce que tu as dit avec à Deverdine? Pa gen anyen non, pa gen anyen. M just di yon bagay genlè Deverdine santi l mouye. Sa k pase, Deverdine? Sa k pase la? Sa k pase, Deverdine? Non, e vre, men m pa konprann. Ok, fò pale fransè pou Samira konprann. Deverdine, allez, qu'est-ce que tu as? Il faut que Samira comprenne aussi. Non, mais moi, il y a, ok, Manny. Wè la, moun ap pataje live ban mwen la, m pa konnen. Il y a deux personnes qui m'avaient appelé, qui m'a dit, Jimmy, il faut monter en live. M di, pourquoi, hein? Il dit que je vois que Dave est en train de parler avec Samuela et Deverdine. Et je suis avec Dodo, et puis j'ai dit, Dodo, qu'est-ce qui se passe? Dodo m'a dit, et lui aussi, il connaît rien, et puis moi, je viens ici pour comprendre qu'est-ce qui se passe. N'est-ce pas, Dodo? Hein? Décide pas ton entier, quoi. Apa Dodo ap kriye? Li sou. Il a bu du vin. Dodo pa konn bwè, l pa ka sou. Il a bu du vin et du clairin. Tu comprends le mot clairin, Samuela? Kote nou te ye la, nou pa ta ka pa, kounye a w sou la tou, wi. Nan? Wi, Deverdine, apa Deverdine pa pale avè m. Sa k pase, Deverdine? Thank you, Wiz. Oh, Deverdine, je ne te dis pas thank you. Qu'est-ce qui se passe, Deverdine? Thank you, Wiz. Thank you very much. Oh là là, Deverdine, m ap fè gwo zen, m ap goumen avè w. I don't speak French. Oh, ok, tu ne parles pas français, ok. Ok, mais tu peux parler, ou ka pale kreyòl avè m. I speak English. Ah, yeah, you can speak English. You don't understand it, so. What you say? You don't understand it, it's fine. Why you say that? Nothing. Si mon bonheur c'est toujours deux, I'm gonna understand. C'est toujours toi. Je n'avais rien à dire. Tu n'as rien à dire, ok. Toi aussi, Dave. Hein? Ou pa di anyen non, Dave. Ou pa di m non, sa k pase, Dave? Pa gen, hey, pa gen te bagay dwòl non. M just di ke yon seri de bagay ke nou te gentan pwomèt, nou mete sou pye, fòk bagay sa yo respekte. Ou konprann? Se sa m di. M di pa vin ba moun fo espwa bagay. Fòk nou kenbe pwomès la. Tankou? Thank you. Thank you, Wiz. Thank you, ma belle. Kisa, kisa, kisa? Talè Jimmy, Joe Biden ap rele m la, fò m pale avè l. Ki? Pa prepare w lòt semèn nan pou al nan gè Ozetazini, vin wè makak la. Al di la. Lòt semèn nan pral chache mache pran jèn gason devan pòt yo, hein. Yo pral goumen avèk, kòman Izrayèl, Iran? Oh. Men nou pran pawòl mwen, nou pase l nan ok. Et Samuela, pourquoi tu es comme ça? Tu étais où? J'étais où, comment? Tu savais pas où j'étais? J'étais pas là. J'étais en voyage pour un concours. Oh, tu C'est toi la gagnante, hein? C'est pas moi la gagnante, malheureusement. C'est pas moi qui ai perdu. Pourquoi ça? Pourquoi? Pourquoi? Je crois en toi. Hey, tu m'as trahi. Pourquoi? Moun w ap bloke. Oh, thank you. Moun w ap bloke yo debloke yo. Ils m'ont pas choisi. On lòd m ba w. Oh. I'm not block, m pa bloke okenn moun, non. Ok. Moun w ap bloke yo debloke yo. Ok, tu as mis, ok. C'est comme ça tu allais défiler. Non, j'avais mis la perruque, j'ai enlevé, mais mes cheveux là sont pas trop jolis, donc j'ai mis le chapeau. Qu'est-ce qui est... Mais tu es toujours jolie, ma chérie. Avec les coiffures, sans coiffure, tu es toujours jolie. J'ai fait les nattes. Je sais pas si c'est trop bon pour que je... Je comprends, je comprends, je comprends. Ok, c'est pour cela que tu es jolie comme ça. Oui, c'est ça. Ok. Montre-moi comment tu avais défilé. J'ai pas les talons ici. C'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Ok, bon, fais une démonstration pour moi. Une petite. J'ai pas les talons. Une petite. Quoi ça? Hein? Quoi ça? Fais une démonstration pour moi, une petite démonstration. Petite démonstration. Ok, attends. Je vais montrer un peu. Guys, ti piti sa vrèman saj, li vrèman saj, m p ap manti. Elle est vraiment gentille, vraiment gentille. Elle est obéissante, elle est gentille. J'espère que... Si, si. Est-ce qu'on me voit? Oui, je te vois. Ay, sou talon l moutre w li ye la, hein? Je marche vite. Oui. Mais pourquoi tu n'as pas gagné? Je sais pas, c'est pas moi le membre du jury. Non. Je suis pas le membre du jury, je sais pas pourquoi j'ai pas gagné. L ap defile, li se on mannequin, l ap defile timoun. L ap defile, li t al nan konkou, so, l ap defile, c'est bien. N ap fè m pa gen kan pou m kanpe sak. La prochaine fois, tu vas gagner ça. Ouais, la prochaine fois, je vais mieux me préparer. Yes, je te le rassure, tu vas gagner. Je vais mieux me préparer tout et tout, le test, tout. Je vais bien me former avant de partir. C'était à Côte d'Ivoire, hein? Oui, en Côte d'Ivoire. Mais c'était pas à Abidjan, hein, c'était à Bondoukou. Ça peut faire. Eh, konpa, sot anba live la, konpa. Aujourd'hui, j'ai rencontré une Ivoirienne. Elle m'a dit, elle a dit, Dodo, que je connais Samuela. Eh, Dodo! Oh, j'oublie le nom. J'ai rencontré une Ivoirienne. Elle a dit, hey, je connais Samuela. Elle parle français comme toi. Elle vient de là-bas. Bon, mais il parle un petit créole parce que son mari est haïtien. Ah. Yeah. Je crois que c'est à Bondoukou. Voilà. C'est un village, c'est une ville. Bon, c'est un grand coin. C'est à 9 heures de route. Big Sun, comment tu vas? 9 heures de route. Oui, 9 heures de route. Oh, oh, c'est cool. Ok. Ok, ok, ok. La prochaine fois, tu vas gagner. Ouais. Tu vas monter en live, tu vas dire tout le monde. Thank you, Chris. Je vais monter en live avec la couronne. Je vais dire c'est moi la Miss la prochaine fois. Mais je dois bien me préparer d'abord. Ok. Ah, j'espère que Dodo ce sera là avec toi et Dave, dis-moi aussi. Hein. Et il y a beaucoup de gens. Attends, j'aime pas quelque chose. Il faut que ma tata parle. Regardez comment elle est devenue moins. Ah, et Jimmy, essaie de lui dire quelque chose. Mais pourquoi tu ne parles pas de Verdine? Allez, parle. Pourquoi tu ne parles pas? Attends, Dave, qu'est-ce que t'as dit? Mais pourquoi tu montres à les gens que tu es blessé? Hein? Qu'est-ce qu'il y a de Verdine? Parle avec moi. De Verdine, tu as quelque chose, hein? Tu as quelque chose. Explique-moi. Qu'est-ce qui ne va pas? Rien. Non, mais tu ne parles pas, tu restes muet, mais il ne faut pas rester comme ça. Il faut parler. Je veux rester comme ça. Les choses que j'avais dit tout à l'heure, C'est mieux, c'est mieux pour moi. Ça te touche? De rester comme ça. Ça te touche, Deverdine? Ok, acteur Dave t'a dit une chose que tu n'aimes pas? Oui, je pense bien. Non, mais je ne parle pas de Verdine, moi. Mais pourquoi elle se sent touchée? Je ne me touche pas. Mais pourquoi tu ne parles pas? Je ne me touche pas. Mais pourquoi tu ne parles pas, ma chérie? C'est mieux pour moi. Non, comment ça c'est mieux pour toi? Mais qu'est-ce que tu as? Tu montres à tout le monde que tu as un problème. Je suis Verdine, pas Dave. C'est mieux pour moi de rester silence. Tu montres à tout le monde que tu as un problème et tu n'as rien. Tu dois parler. C'est mieux pour moi de rester silence. Silencio. Mais tu dois pas rester muette. Tu es dans un live, tu dois parler, parler à Samuela, parler à Jimmy, parler à moi. Hein. Pourquoi tu restes comme ça? C'est comme si quelque chose tu es touché. Tu nous humilies devant toute la famille. Thierry Barry, merci. Qui? Toi, il faut parler avec nous, hein. Il ne faut pas nous humilier comme ça, n'est-ce pas, Samuela? Oui. Ma tata parle un peu. Je sois Thank you, big sir. Ouais. Samuela, Jeanty pa gon okenn fason pa ka pa renmen l vre non, men e pwoblèm sa k genyen. Je pense que Sa w di, Jimmy? M di w l tèlman janti lè l ap pale, li byen pale, ou pa ka pa renmen l. Kiyès sa? Samuela. Elle est vraiment gentille, baz. On peut jouer quelques matchs en attendant que Dodo vienne. Ok. Parce que je sens ma tata trop mou. Ta tata te sent touchée par les mots que j'avais dit tout à l'heure, mais pourquoi tu te sens touchée, hein? Tu es coupable? Tu es coupable? Ah! Tu veux jouer avec moi? Guys, tapote, guys. Tapote, tapote, guys. Pourquoi tu dis tapoter maintenant? Tu ne parles pas tout à l'heure, maintenant tu dis tapoter. Pourquoi tu dis tapoter maintenant? Kòmanse ou tapote. Ah. Guys, tapote pou mwen, guys. Guys, tapote. C'est maintenant tu peux parler, tu vas dire tapoter, tapoter, tapoter. Tapote pou mwen, guys. Tapote pou ma tata, guys. Guys, tapote pou mwen, guys. Wè, ou wè kijan nou ye? Bwa kale. Ou wè kijan nou ye? Tapote pou mwen, guys. Deverdine 136. Men Samuela gentan 100 nan tapote. 1K nan tapote. M 54. Tapote, guys. Èske nou wè? Tapote, guys. Nou wè? Kontinye a tapote, guys. Ah, m ban nou respè. Guys, kontinye a tapote. M ban nou respè nou, m ban nou respè nou. Je vous respecte, hein, les gens, hein. Guys, kontinye, kontinye. Jimmy! Hein? Ou aktive Deverdine, ou pa jan Deverdine tou lage yon sèl kou tapote, guys, kontinye. Mèsi, Darou. Non, m sezi. Tapote, guys. Kontinye a tapote. Gade tout moun gen nan live la, men. Tout moun ap pase devan m nan tapote. Guys, tapote, tapote, guys. Deverdine. Tapote, guys. Si mwen tapote, guys. M ba w garanti, fò w rele m nan telefòn, fò w pale avè m. Hein? Tapote, guys. E si w pa rele m, m ap moute live pou ou. Tapote, guys. Tapote, guys. Tapote, guys. Deverdine, hein? Jimmy santi l flou. Ah non, non, je suis flou là. Samuela, tu comprends qu'est-ce qui se passe entre Deverdine et Acteur Dave? 23 moun, 23 flè. 23 moun, 23 flè. Non, moi, je comprends rien. Oh! Eh, 23 moun, 23 flè. Gen match serye k ap jwe la, pa 23 moun, 23 flè. Guys, Guys, 23 moun, 23 flè. Guys, Tout le monde, chacun débloque pas deux, guys. Tout le monde envoie 23 moun, 23 flè. Timoun voye flè yo. 23 moun, 23 flè. Tout le monde envoie une rose. Guys, 23 moun, 23 rose, guys. 23 moun, 23 rose. Fò fwat cheri, afè pa m. 23 flè. Une rose rapidement, trois roses, trois roses. Timoun, timoun, 23 moun fè pou mwen, silvouplè. Tout moun sa nan live la. Men kòm tout moun nan match, nan match, guys, ann jwe nan x2, guys, ann jwe nan x2, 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 guys. Tout le monde en joue dans x2. Moun mwen yo. x2, active-toi, active-toi. Guys, tout le monde en x2, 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 x2. Guys, on joue tous dans x2, guys. Tout cadeau multiplié par 2, guys. Tout le monde en x2, s'il vous plaît, guys. Tout le monde en joue dans x2, s'il vous plaît. Guys, est-ce qu'on peut jouer dans x2 de notre côté, s'il vous plaît? Guys, il reste seulement que 10 secondes, s'il vous plaît, dans x2. Guys, 10 secondes dans x2. Thank you. Guys, toujours dans x2. 5 secondes dans x2, guys. 5 secondes dans x2. Thank you. 1 seconde. Merci beaucoup. Thank you. MJ Che, MJ, MJ, jwe yon bagay pou patnè w, jwe yon pistole mwen frè m, pa kite Guys, jwe pou mwen, silvouplè, guys. Guys, tout le monde, jwe pou mwen, jwe pou mwen, guys, silvouplè, guys. Si m prezidan lò chyen la, m ap poze yon pil kesyon sou ekran. Jwe pou mwen, guys, jwe pou mwen, guys. Lan, bon bagay Lan, cheri. Guys, fè m rive 2000, fè m rive 2000, guys. Fè m rive 2000, silvouplè. Ap fè de, de la pwovoke ma tata. Fè m rive 2000, guys, silvouplè. Non, je ne comprends pas ta tata, elle ne veut pas me parler, je ne sais pas pourquoi. Guys, ann ale non, guys. Guys, jwe, guys, jwe pou mwen, timoun. Jwe, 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 guys, silvouplè, jwe. Guys, silvouplè, jwe. Nou plis konsantre nou sou zen. Se vre n ap pran zen, n ap tande bèl bagay, n ap alèz. Men ou wè lan moman nou pou nou ede moun nan, nou tout kouri. Guys, yon moun snipe mwen pou m pase tande guys. Guys, jwe pou mwen. Wè sa men la, gentan fini. Guys, fè m rive 2000. Nou pa pede non, nou plis la pou nou peye zen sèlman. Ok, espri zanmi m. M gen moun konnen si yo te kapab yo ta fè l, men gen moun ay vle yo espre yo fè menm. Fè m rive 2000 guys, silvouplè. Espre wi, wè. Men Dave gentan 340, a vle di m pral chen. Jimmy! Jimmy! Ann ale, ann ale guys, ann moute, ann moute, ann moute guys, ann moute. Guys, fè m rive 2000 guys. Jimmy! Wi. Mèsi Espri, ann moute, ann moute Espri. Tes boss sont pas là. Je ne comprends pas, je ne comprends rien là. Je ne comprends pas qu'est-ce qui se passe là. Moi, je suis, j'ai 235 et points. Espri zanmi m. Menm sa men la mande sa k ap pase kote mwen. Snipe pou mwen, En tout cas, moi, mes boss sont là. Snipe 2 pistolets. Guys, ann moute yon ka, paske depi yo snipe yon pistolè. Snipe 2 pistolets ou 3 Depi yo snipe yon pistolè nan bò m cho. Ann ale, ann moute, ann moute. Depi yo snipe yon pistolè nan de bò m cho, m ap cho. On snipe, on snipe. Guys, ann ale, m pa ka che, guys. Snipe, snipe, guys, snipe. Snipe, Meni, meni, m jwe, meni, meni, m jwe. Men sa m te di a, wi. Hey, ils ont snipé. Hey. Thank you guys. Mèsi a moun ki te. Jimmy a fermé notre bouche. Ils ont snipé chez.